Semèn sa a nan Vwa nou, n ap resevwa jèn jiris ayisyen Laks Guvens Cadet sou dosye entèdiksyon deba pakè Pòtoprens mete kont 2 ansyen minis sou gouvènman Privè a. Parquet de la République la, kòm commissaire du gouvernement, se le défenseur de la société, se li menm ki ap defann timoun, se li menm k ap veye sou byen sosyete a. Li ka deside pran interdiction de départ pou kont yon endividi, kont yon sitwayen, li ta gen prèv ki ta enkrimine nan yon domèn kèlkonk, swa nan dilapidasyon fon piblik yo oubyen nan komèt yon enfraksyon sou teritwa Repiblik Dayiti a. Li ka deside pou l pran desizyon pou l anpeche endividi sa kite teritwa nasyonal la, oubyen pou l pèmèt endividi a disponib sou teritwa nasyonal la. Men libète endividyèl la l garanti pa l'article 24 et 27.1 de la Constitution haïtienne. E answit gen la Convention des droits de l'homme ki adopte a San José an Costa Rica ki garanti libète pou yon moun kite peyi. Donk pou pakè oubyen pou yon commissaire du gouvernement pran yon desizyon konsa, li dwe adrese yon rekèt a jij denstriksyon an. Men, w ap gade pou wè, moun yo di se pèsekisyon politik. Nòmalman, moun ki panse se pèsekisyon politik yo, yo an dwa pou yo panse sa. Le poukwa, se paske pakè a, il a une double représentation au sein du système judiciaire. Li se reprezantan de l'exécutif epi l se yon majistra. E l pa gen dwa pou l deside sou yon domèn si lalwa pa ba l prerogativ sa. La, pakè de Pòtoprens, li deside met entèdiksyon de depa yo kont 2 minis yo, li pa ka fè l paske sa se yon desizyon ki ta dwe mande entèvansyon yon jij, e yon jij de syèj oubyen yon jij denstriksyon. Pakè te ka fè l sèlman si l gen de prèv tanjib kote moun sa yo enplike nan dosye yo repwoche yo a, moun sa yo enkrimine oubyen yo komèt yon enfraksyon, li te ka adrese yon rekèt a jij denstriksyon an, jij denstriksyon an t ap deside pou l mande pou responsab oubyen direktè de limigrasyon e de lemigrasyon an pou pèmèt moun sa yo pa kite teritwa de la Repiblik la pou ankèt la ka pouswiv. Men pakè, nan kondisyon l mande l la san li pa adrese rekèt la a jij denstriksyon an, lalwa pa ba l prerogativ sa. E kisa entèdiksyon de depa la ye? Entèdiksyon de depa la, se yon mezi koèsitiv ki disponib nan sistèm jidisyè ayisyen an pou nenpòt ofisye jidisyè, men li rezève sèlman a yon jij de syèj oubyen a yon jij denstriksyon. Li ka pran desizyon sa a sof si li gen de prèv e l wè moun sa gen posiblite pou l kite teritwa nasyonal la, li ka pran desizyon sa pou l anpeche moun nan kite peyi a pou pèmèt ke lè ankèt la ap mennen moun sa ka disponib.